Fédération Haïtienne de Football kreye an 1925. Yo rele ekip nasyonal la les Grenadiers ou ankò Rouge et Bleu. E an pasan pi gwo stad nou gen nan peyi a, li nan riyèl Oswald Durand nan Pòtoprens. Se yon stad ki ka kenbe 10,500 moun. Stad sa a te inogire an 1953, li pote non yon atlèt ayisyen ki se Sylvio Cator. Atlèt ki te medaye darjan o so an longè aux Jeux Olympiques d'été de 1928 e misye te majistra kapital Pòtoprens lan an 1946. An janvye 2013, ekip de foutbòl ayisyèn nan te monte o 38èm ran mondyal selon klasman fifa. Se te premye bon klasman ekip ayisyèn nan depi lè kreyasyon tip de klasman sa yo. Premye match ofisyèl seleksyon an se an dat di 22 mas 1925. Match la te opoze l ak ekip jamayikèn nan. Te premye match nan istwa Fédération Haïtienne de Football. Rankont lan te ganye 2 buts à 1 par les Jamaïcains. Se Pinson nan 86èm minit ki te make premye bi seleksyon ayisyèn de foutbòl. An 1933, federasyon ayisyèn nan te afilye l nan òganizasyon fifa. Medam, mesye, premye moun nan klasman an nan 5 gran jwè ayisyen n ap prezante jodi an, se Joe Gaetjens. Se premye jwè ayisyen ki te gen yon renome entènasyonal. Misye fèt an 1924 d'un père allemand et d'une mère haïtienne. A 12, 14 an, misye te kòmanse jwe foutbòl. Misye te jwenn yon bous pandan gouvènman ayisyen an t ap ofri bous detid pou moun al etidye nan Université de Columbia a New York. Rive oz USA, misye te kontinye jwe foutbòl. Pandan etid yo, foutbòl la te konn rapòte misye 25 dola pa match. Atakan nan Koup di Mond de foutbòl an 1950, te te jwe nan ekip amerikèn nan, alò ke li pa t gen nasyonalite amerikèn. Se te misye ki te enskri le but de la victoire historique face à l'Angleterre. Retounen an Ayiti, li te jwe yon rankont eliminatwa de la Coupe du Monde an 1954 avèk Grenadye yo. Par la suite, misye te kanpe karyè li e li te vin yon antreprenè. Pou de rezon ki pa t fin twò klè, lapolis sekrèt de François Duvalier di Tonton Makout yo, yo te arete Joe Gaetjens le 8 me 1964 e li te mouri kèk jou apre misye te rantre nan prizon. Anojou, dosye lanmò misye pa fin twò klè. An 1976, yo te rekonèt misye kòm yon gran nan foutbòl ameriken an. Dezyèm gran jwè de foutbòl nan klasman an se Emmanuel Sanon, di Manno. Ne le 25 juin 1951 à Port-au-Prince, se te yon foutbalè entènasyonal e antrenè. Misye te debite chanpyona entèskolè, par la suite yo te rekrite misye nan Don Bosco. 1974 a 1980, misye te jwe nan chanpyona de Bèljik nan klèb K Bichotte VAV. Kote misye te make 43 bi nan 142 match. Ekip la te ranpòte Koup de Bèlj la an 1979 apre Sanon te ofri yon pas desiziv a Johan Coninx pandan final la. De 1980 a 1983, misye te nan klèb San Diego Sockers Ozetazini kote li te make 16 bi sou 31 match. Manno te fè pati des 7 jwè ayisyen seleksyone pou l te reprezante la Concacaf lors de la Coupe de l'Indépendance du Brésil dispite an 1972. Emmanuel Sanon se sèl bitè ayisyen ki te nan koup du mond òganize an Almay, sèl misye ki te make 2 bi an 1974. Jiska kounye a, misye rete kòm meyè bitè nan istwa ekip foutbòl ayisyen an. Atakan se te pòs Emmanuel Sanon nan ekip nasyonal la. Emmanuel Sanon figire parmi les 100 héros de la Coupe du Monde, yon lis ki te etabli an 1994 par le magazine français France Football. Emmanuel Sanon te okipe pòs de sélectionneur de l'équipe d'Haïti an 1999 a 2000. Li te dirije ekip la diran la Gold Cup de 2000. Misye te konn fann ak gòl filè ekip ajanten an byen dè fwa nan rankont yo. Nan fen karyè li, Emmanuel Sanon te enstale li avèk fanmi l nan Orlando, Ozetazini. Misye se te otè du livre Toup pou yo, sòti an 1997 aux éditions des Antilles. Malerezman, li te mouri de yon kansè du pancréas le 21 février 2008 à Orlando, Ozetazini. Pou travay li nan milye foutbòl ayisyen an, misye te resevwa yon fineray nasyonal. Twazyèm gwo jwè nan klasman an, medam mesye, se Wilner Nazaire, foutbolè ayisyen ne le 30 mars 1950 a Pòtoprens, ki te patisipe nan Koup di Mond de 1974 a Munich, au poste de défenseur. Misye te jwe nan klèb de 1972 a 1976, US Valenciennes, e klèb de 1976 a 1978, Racing Club de Fontainebleau. Vis chanpyon de Frans D2 an 1975 avèk l'US Valenciennes. Katriyèm nan klasman an se Johnny Placide. Se yon foutbolè entènasyonal ayisyen, ne le 29 janvye 1988 a Montfermeil, nan depatman Sèn-Sen-Dni, peyi Lafrans. Misye ap evolye nan pòs gardyen bi. Yo te nome misye parmi les meilleurs gardiens de la Ligue 2 an 2011, lè twofe UNF. Johnny Placide te patisipe nan premye konpetisyon entènasyonal li lè l te vin gardien de but de la sélection olympique d'Haïti an 2008. Par la suite, yo te rele misye an ekip de Frans Espoir an fevriye 2009. An novanm 2011, se te premye seleksyon li an ekip d'Haïti face à l'Antigua dans le cadre des éliminatoires de la Coupe du Monde de 2014. An janvye 2013, Johnny siyen nan Stade de Reims pou l konble depa tanporè de Kossi Agassa, yon foutbolè franko-togolè. Le 6 jen 2019, li te dispite totalite match amikal ant Ayiti e Chili, viktwa 2 a 1 pou le Chili. Senkyèm moun nan klasman an se Duckens Moïse Nazon, ne le 7 avril 1994 a Châtenay-Malabry, nan depatman Hautes-Seine, peyi Lafrans. Se yon foutbolè entènasyonal ayisyen. Pòs misye se atakan. Duckens Nazon angaje l avèk FC Lorient an jiyè 2012 e jwe sezon 2012-2013 avèk les U19 du club. Lè l te make 16 bi nan 12 rankont, sa ki te ede l dispite 8 match CFA, Championnat de France de football de National 2. An jiyè 2013, misye pati enstale l nan Pikadi, yon rejyon fransè avèk l'Union Sportive Royenne. Un an plis aprè, toujou an Pikadi, li chwazi klèb Olympique Saint-Quentin pou l te kontinye evolye. 11 bi an 13 rankont nan premye pati sezon an. Nazon, aprè anpil bèl travay li t ap fè nan milye foutbòl an Frans, plizyè klèb fransè te vle misye pami yo. An 2015, misye te chwazi pou la Mayenne avèk le Stade Lavallois, Ligue 2. An jiyè 2016, misye se te youn nan nouvo ranfò yo nan yon klèb pòtigè pou sezon 2015 e 2017 k ap evolye nan premye divizyon nasyonal, nan Saint-Trond. Duckens Nazon fè premye seleksyon l avèk Ayiti le 5 mas 2014, pou l te dispite yon rankont amikal ki pa t ofisyèl kont le Kosovo e yo te rive fè match nil. Donk, medam, mesye, se 5 ayisyen sa yo kòm gwo jwè foutbòl nou prezante bay piblik la jodi a. Pa bliye abòne a chanèl YouTube la ki se RL7 Production e paj Facebook la ki se Paris Show pou n ka okouran de aktivite pozitif ayisyen yo dans le monde. Ciao.